Si yon moun ka ban m yon èd, bon, m pa gen kay. Kay sa m ye la, e pa kay pa m. Se kay yon kòmè m. Poutèt pa m nan kraze, m pa ka ret ladan l. Alò, si m ta kapab jwenn yon moun ki ta ka ban m yon èd, ki ka ede m. 3 pou koneksyon. 3 pou koneksyon, se kanal pa w. An Repiblik Dominikèn, nan Batey 35, nou te rankontre ak Kokolo, yon sitwayen ayisyen ki te rantre an Repiblik Dominikèn depi 1999, pral rakonte n kòman l ap viv. Mwen soti Ayiti, Gonayiv mwen soti. Mwen genyen 48 ane. Non pa m rele Kokolo Brenn. Depi m vin isi, m nan koupe kann, m nan sekle kann. Brenn, m pa soti Ayiti pou anyen, men m soti Ayiti pou afè m ki pa bon. Alò m vini chache yon sitiyasyon ki pi bon isit, men depi m vin isit, mwen pa ka retounen Ayiti. Alò, se sa m pa gen, petèt m pa gen yon bon travay, ti bagay, se sa m ap fè, gen de pafwa menm kann sa, menm pou manje l pa kann sa. Bon, ya, alò, ya, petèt mwen menm m viv nan batey, m viv nan kanp tou. Bren de pre, mwen vini, mwen vin moute isit, mwen vin nan koupe kann. Depi m vin nan koupe kann, m pa nan lòt travay ankò. Soti, m sot nan koupe kann, m ale nan kanp. Ya, m pa nan lòt travay ankò. Mwen menm, sa vle di, m gen fanmi, m gen fanmi nan peyi a, men kòmsi m pa viv bò kote yo. M ap viv bò kote zanmi m. M pa gen fanmi tankou pou di w m rete youn tan ansanm avè yo. Non, m pa gen madanm, mwen pa gen pitit isit. Mwen antre nan 99, kounye a m pa gen 22 ane. M gen 22 ane. Kann nan, lè nou vin koupe kann nan, petèt chak ane yo konn mete algo ban nou. Petèt kann nan te barat, kounye a li vin rive nan 200, 3 goud, konprann? Ya. Gen de pafwa, menm 100 goud m pa fè pa jou nan travay yo. Petèt travay yo mal, travay yo, ya, ou pa ka fè anyen nan travay yo. Sa k fè m pa pran madanm, bagay yo pa yès, yo pa bon pou mwen. Petèt, si pou m pran yon fanm, pou m mete l sou responsab mwen, men fò m ka jwenn pou m ba li. Bon, m pa jwenn ni pou gen de pafwa menm pou m manje. Bon, apre koupe kann nan, bon, m pa konn fè lòt travay. Petèt m pa gen metye nan men m, bay, ni m pa nan lòt travay. Se lasaf la, e lasaf ouvè, li fèmen, m al nan sekle. Li ouvè ankò, m al nan koupe kann. Se sèl sa m travay. Bon, nou menm k ap viv nan batey, sa vle di n ap viv wè sitiyasyon batey la. Batey la, lè lapli a tonbe, nou pa ka mache. Nou pa ka sot la pou n al la. Bon, algoun pafwa, bagay yo difisil pou nou. Men mesaj m ap voye pou gouvènman ayisyen an, petèt pou l sèvi, pou l, bon, pou l mete, pou l ede nou, nou menm ki nan tè Repiblik Dominiken, ni moun ki Ayiti yo, pou l ede nou tout. Si yon moun ka ban m yon èd, bon, m pa gen kay. Kay sa m ye la, e pa kay pa m. Se kay yon kòmè m. Poutèt pa m nan kraze, m pa ka ret ladan l. Alò, si m ta kapab jwenn yon moun ki te ka ban m yon èd, ki te ka ede m, bon, bloke se a. Li te ka ede m nan kwakyèl bagay. Sa yo m nesesite anpil. Wi, te mèt se yon tòl. M ta renmen pou yo ta ede m. Kay mwen an, sou pa banba laba, li kraze. La, sitiyasyon an di pou mwen, m pa ka di m prale Ayiti kounye a. Sitiyasyon an twò di pou mwen, m pa gen anyen pou m ale. La menm kote nou mete vye rad nou. Moto sa e pou yon besin anba. Non, Ayiti, m pa ka pè l poutèt e peyi m li ye. M pa ka pè l, menm si l te bon, li pa t bon, m pa ka pè l, e peyi m. M pa wè, anyen m pa bon, ni anyen m pa bon. Pou yo ede m avèk kay la. Si ou vle kolabore, pa ezite fè sa. Si ou renmen travay ke nou ap fè a, abòne sou paj la, peze klòch de notifikasyon an pou kapab jwenn tout lòt nouvèl videyo nou gen pou n pibliye sou kanal sa. Non pa m se Koulikou, 3 pou Koneksyon JR. 3 pou Koneksyon se kanal pa w.